Bonjou bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte nou yo. Yon moun jodi a la ki moute sou chanèl sa mezanmi tande sa nou pral pale a pa bliye abòne pou nou ka toujou konnen sa kap pase an Ayiti. Kote jodi a la nou konfime jan Kenya sa yo rive an Ayiti nan moman sa la nap pale la, kote Kenya yo koumanse ap fwape bandi an Ayiti, kote nou te wè djòl bòkè Babekyou tap pale sou rezo a la, gen anpil moun ki pè Babekyou an Ayiti, m pa konn kisa Babekyou ye li menm, e Babekyou li menm nou deja konnen Babekyou te gen voum lajan ki depoze pou Babekyou. Nèg ki touye Babekyou a se ale pran kòb la, men Babekyou li menm ki deja konnen Garry Conille se li kap mennen nan moman sa la an Ayiti, nou deja konnen Babekyou li menm depi lap pale nan moman sa la, kounya se sèl pawòl de Garry Conille ou tande Babekyou ap pale an Ayiti, kòmsi li panse Garry Conille pral bliye kiyès ki Babekyou an Ayiti, nou deja konnen Babekyou li menm se yon gwo gang li ye an Ayiti, se yon gwo gwo vòlò li ye an Ayiti. Kounya Babekyou ap pale de TT, kijan TT se yon nèg ki vòlò li ye, nou deja konnen yon nèg ki vòlò mezanmi li pap janm renmen lòt nèg kap fè koze nan moman la, e nou deja konnen Kenya yo an Ayiti mezanmi tout tan yo pa pran Babekyou avè Izo lanmò 100 jou, nou deja konnen ekip gang nan Savyen ankò mezanmi nou deja konnen chèf gang e nou deja konnen nèg sa yo mezanmi tout tan Kenya yo pa rive fè masak sou nèg sa yo mezanmi tèt Babekyou nou poko konnen ki nan peyi yo pral avè tèt Babekyou nou deja konnen tout moun ta renmen tèt Babekyou pou yo wè yo sasinen Babekyou an Ayiti. Men nou deja konnen Babekyou li menm ki panse li menm se Bondye nan syèl la li ye e nou pral swiv kote nou pral wè jan Kenya sa yo pral fè masak sou nèg sa yo. Nou deja konnen nèg sa yo k rive an Ayiti a nèg nwè sa yo.